Ebyen, jodi a, gon kalandriye de mobilizasyon nou prezante bay nasyon an. Pou nou di pèp la, se pou l mete l an kondisyon de konba. Se pou nou pran responsabilite nou. Nan kalandriye mobilizasyon sa a, genyen depi 5 janvye, konsiltasyon k ap fèt Pòtoprens, nan pwovens yo, nan dyaspora a, sou kesyon pwopozisyon sòti de kriz la. Genyen dezyèm eleman, genyen 13 janvye, isi a menm, genyen yon konferans deba k ap fèt sou kesyon tranzisyon an. Se tout gwoup ki nan mobilizasyon an k ap òganize konferans sa a. Paske batay la, se pa nan lari sèlman n ap mennen l. N ap mennen batay la tout kote. Fò nou konnen egzakteman kisa nou pral fè nan tranzisyon an. E se objektif konferans deba sa a k ap fèt isi a, 13 janvye 2021. Soti 10 janvye pou rive 20 janvye 2021, nan tout depatman yo, ap gen konferans de près, ap gen konferans deba k ap fèt sou koze mobilizasyon an, sou koze tranzisyon an. Pa egzanp, jodi a, nan Senmak, gon gwo konferans de près tab konsètasyon ba Latibonit lan ap bay nan kad mobilizasyon an. Genyen Le Nò k ap fè konferans, genyen Le Sid k ap fè, Sidès ap fè, Gonayiv ap fè, Miragwàn ap fè, tout kote ap rantre nan mobilizasyon. Genyen soti 15 janvye. E demen, genyen yon joune de mobilizasyon, joune de konsyantizasyon nan fakilte syanzimèn. Se, vwala, se le menm konba, se la menm batay. Se yon eminan pwofesè yo te asasinen, pwofesè Janil Louis-Juste, ke nou tout nou rekonèt, e anpil nan nou, li te pwofesè nou. 15 janvye. 15 janvye se vandredi k ap vin la. Apati de 15 janvye, vandredi, pèp la ap kòmanse desann nan lari nan kad mobilizasyon an. Pòtoprens ap genyen yon mach, yon manifestasyon. Manifestasyon ap rasanble sou Channmas, manifestasyon ap rasanble Kafou Ayopò, n ap monte Dèlma 32, Lè nou rive Dèlma 32, n ap vire Kriswa, n ap desann Lali e nou pral fini sou Channmas. Sa se pou vandredi 15 janvye 2021. E menm 15 janvye sa, se trè enpòtan, nan dyaspora a, menm 15 janvye sa, menm 15 janvye sa, nan dyaspora a, menm 15 janvye sa, mesye, menm 15 janvye, yo chofe, pèp la chofe, menm 15 janvye sa, nan dyaspora a, ap genyen manifestasyon nan plizyè eta Ozetazini Damerik. Ebyen, moun yo pral manifeste, se okazyon Martin Luther King Day, e objektif la, se mande ameriken yo, li lè pou yo akonpaye pèp ayisyen an, pou yo sispann sipòte yon gouvènman kriminèl, yon gouvènman kòwonpi, yon gouvènman asasen. 20 janvye, ap gen yon gwo jounen mobilizasyon nasyonal nan tout peyi a. Objektif mobilizasyon sa a, se pou nou di konstitisyon an dwe respekte, konstitisyon an ap respekte. Se pou nou di nou vle yon tranzisyon de rupture e nou p ap aksepte yon gouvènman kriminèl, yon gouvènman kòwonpi kontinye kenbe pouvwa a andeyò konstitisyon an. 22 janvye, 22 janvye 2021, se kòmansman manifestasyon. Manda w fini Jovenel o! Fini Jovenel o! Manda w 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 fini, Jovenel o. Ann kontinye. Trè byen, trè byen. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Premye bagay m ap di, pandan m ap felisite laprès nasyonal e entènasyonal ki la maten an, m vle di ke konferans de près maten an, se konferans de près Komite Mobilizasyon Sitwayen pou Respè Konstitisyon. C'est le Comité de mobilisation citoyenne pour le respect de la Constitution ki konvoke laprès maten an. Komite sa a, se pa zafè yon gwoup, se pa zafè de gwoup, se pa zafè twa gwoup, se zafè tout moun ki nan batay pou kraze sistèm nan. Se sa k fè la a, ou wè reprezantan ouvriye, reprezantan atis, politik, tout moun ladan l, pa gen moun ki deyò. Pou nou konprann byen nan sa nou ye la, jodi a, nou a 26 jours de la fin du mandat constitutionnel de Jovenel Moïse. Nan 26 jou, daprè atik 134-2 konstitisyon an, daprè atik 239 dekrè elektoral 2 mas 2015 lan, manda konstitisyonèl Jovenel Moïse ap fini. Jovenel Moïse, je misye chèch anpil e misye rizèz anpil. Li pran pòz li pa konprann. Men Jovenel Moïse konnen, eleksyon ki te fèt nan lane 2016 la, se te kontinwite, se te swit eleksyon ki te kòmanse nan lane 2015 la. Jovenel Moïse konnen konsèy elektoral ki fè eleksyon 2016 la, li te gen yon misyon klè. Se te kontinye pwosesis elektoral ki te kòmanse an 2015 la. Je l chèch, li rizèz, li pran pòz li pa konprann. Jovenel Moïse konnen, lè l ta pral nan eleksyon 2016 la, li pa t pote pyès pou l al enskri. Yo te di l, èske w vle patisipe nan swit pwosesis elektoral la? Li konnen byen manda l ap fini. Je l chèch, li rizèz anpil, li pran pòz li pa konprann, li pran pòz li bliye. Men se pa sa k pi enpòtan. Il y a deux projets qui s'affrontent dans ce pays aujourd'hui. Gen de pwojè k ap batay, gen de gwoup moun k ap batay nan peyi a. Gen gwoup phtk ki fè 10 an sou pouvwa. Jan pwofesè Chalmers sot montre nou la, pandan 10 an, yo kraze peyi a. Yo apovri peyi a. Yo kraze peyizan. Yo kraze fanm yo. Yo kraze jèn yo. Yo mete dyaspora sou kote. Yo kraze pwofesè. Yo kraze ouvriye. Yo kraze avoka. Yo fè masak Lasalin. Yo fè masak Bèlè. Yo fè masak Site Solèy. Yo fè masak Pon Wouj. Yo fè masak Kafou Fèy. Yo vòlè lajan Petwo Karibe. Plis pase 4 milya 200 milyon dola ameriken. Lajan ki te kapab chanje kondisyon lavi pèp la. Gwoup moun sa a, yo bezwen kenbe pouvwa a pou yo kontinye kraze peyi a. pou yo kontinye kraze pèp la, ogmante mizè popilasyon an. Men yo bezwen kenbe pouvwa a tou pou yo pa jije yo pou krim yo fè Lasalin, Bèlè, Site Solèy, Pon Wouj, Kafou Fèy. Yo bezwen kenbe pouvwa a pou yo pa jije yo, pou yo pa mete kòd nan kou yo nan dosye Petwo Karibe. Sa se yon premye gwoup. Lòt gwoup la, se pèp la. Lòt gwoup la, se nou tout ki la a, k ap batay pou nou kraze yon sistèm peze souse yo mete kanpe nan peyi a depi 17 oktòb 1806. Se sistèm peze souse sa a ki simaye mizè nan kat kwen peyi a. Se sistèm peze souse sa a ki ba nou lekòl bòlèt nan katye popilè yo pou pèp la pa konn li, pou pèp la pa kapab trase chimen l. Se sistèm peze souse sa ki kraze lajistis, ki kraze ekonomi peyi a, ki bay yon ti gwoup moun tout richès peyi a e ki lage nan mizè 99 pousan popilasyon an. Ebyen, nou menm avèk pèp la, nou nan batay pou nou kraze sistèm sa a. Men jodi a li klè, a 26 jou de la fin manda konstitisyonèl de Jovenel Moïse, nou gen 2 chantye devan nou. Premye chantye, se pou nou travay, se pou nou diskite, se pou nou youn eseye konprann lòt, pou nou kapab soti rapidman avèk yon pwopozisyon d'altènativ pou la jesyon e la reyisit de la tranzisyon. Depi 5 janvye n ap travay sou li. N ap travay avèk anpil gwoup. E avan lontan, pèp la ap konnen kisa nou jwenn antre nou kòm pwopozisyon sòti kriz pou jere tranzisyon an, pou nou kapab reyisi tranzisyon an. Dezyèm bagay, se la grande mobilisation citoyenne pour le respect de la Constitution. E se pa sèlman pou respè konstitisyon an. Se yon mobilizasyon pou chanje lavi pèp la. Ebyen, nan kad mobilizasyon sa a, n ap redi l ankò, jodi a ann Ayiti, il n'y a pas de sauvetage individuel possible. Pa gen pèsonn moun ki kapab sove pou kont li. Yo kidnape tout moun. Tout moun gen pwoblèm. Pwofesè pa ka sove pou kont li. Jèn yo pa ka sove pou kò yo. Inivèsitè a pa ka sove tèt li. Peyizan an pa ka sove pou kont yo. Fanm yo pa ka sove pou kont yo. Pwofesyonèl pa ka sove pou kont yo. Dyaspora a pa ka sove pou kont li. Pa gen moun ki kapab sove pou kont li. Jounalis pa ka sove pou kont yo. Le sauvetage doit être collectif. Voilà pourquoi nou mete nou ansanm pou nou òganize la grande mobilisation citoyenne pour le respect de la Constitution. Et nous lançons un appel à tous les secteurs de la nationale, à tous les citoyens pou yo patisipe nan batay sa a. Fòk mobilizasyon an rive tout kote. Fòk mobilizasyon an rive nan koridò yo. Fòk mobilizasyon an rive nan vil yo, nan katye yo. Fòk mobilizasyon an rive nan tout depatman yo. Fòk mobilizasyon an rive nan tout fwaye yo. E se konsa n ap rive kraze sistèm peze souse ki simaye mizè nan kat kwen peyi a, apati di moman nou mete tranzisyon ki pral responsabilite pou pote yon seri de repons a yon seri de pwoblèm ke nou idantifye e pwofesè Chalmers sot pale w. Mwen konnen ki travay ke yo fè pandan tan mobilizasyon yo. 2019, jounalis yo te gen anpil travay nan men yo. 2020, se te kowonaviris. 2021, se respè konstitisyon an. E sa a, nou p ap negosye l. Pandan De zanmi espesyal. M ap prete vwa senatè Sorel Hyacinthe de la Grandans, m ap prete vwa senatè John Jorel Joseph de Lwès. Se de kòlèg ki kanpe nan do m la pou m pale e k ap dikte m sa pou m di. M ap prete vwa tou tout militan patou nan katye popilè yo, sila yo ki gen fanmi yo k tonbe, sila yo ki kouche sou kabann lopital, sila yo ki nan prizon. Nou pa ka pa chonje zanmi k nan prizon yo. zanmi prizonye nou yo. Y ap tann 7 fevriye a pou yo sòti nan prizon. E pa vre mesye? Mesye dam, èske prizonye politik nou p ap tann 7 fevriye a? Èske yo pa bezwen libète? Yo bezwen libète. Yo bezwen libète. E nan sans sa, pèmèt mwen salye de fason espesyal anpil gwo gason, gwo fanm ki nan batay la. M p ap gen tan pou m salye yo tout, men m ka salye sa k pi pre m, e pa vre? M ka salye Reginald, m ka salye Patrice, m ka salye Fernando. M kanpe la. Medam sa yo, medam vanyan. M ap pwofite mikwo yo ban mwen maten an pou m mande tout sektè nan peyi a. Tout sektè nan peyi a. Chofè moto yo. Nou konnen chofè moto yo enpòtan anpil nan batay la. Anseyan yo. Ouvriye yo. Pwofesè yo. Chanj yo. Sendikalis yo. Etidyan yo, ti komèsan yo, peyizan yo, Petro Challenger yo. Nou konsyan. Nou konsyan. Òganizasyon de baz yo. Channmas. Sektè politik la, sosyete sivil la, sosyete sivil la, dyaspora a ki jwe yon wòl enpòtan nan batay la. Mwen salye tout sektè sa yo pou m di yo yon bagay. Pou m di yo 7 fevriye 2021, se pa yon bagay politik ke l ye. Se yon demach sitwayèn, paske se konstitisyon peyi a ki an danje. Se demokrasi peyi a ki an danje. E nan sans sa, nou bezwen konkou tout moun, kèlkanswa koulè w, kèlkanswa wotè w, kèlkanswa orijin sosyal ou. Paske peyi a pa yon savann, li gen lwa, li gen règ ki reji l. Zanmi m ki la yo, e zanmi m k ap tande m atravè peyi a, atravè lemond. Jodi a ki se dezyèm lendi janvye, li raple m yon bagay enpòtan. E m tande sa m ap di a la. M mande yon silans total pou n tande sa m ap di a. Paske sa m ap di a li ekstrèmeman enpòtan. Èske ansanm avè m nou chonje dezyèm lendi janvye a minui 1, kisa Jovenel te fè? Li te fè yon tweet. Te di kisa? Pou l te di manda senatè yo fini. Pandan ke yo te pase katran nan Sena a, yo te gen yon manda sizan. Jodi a, Jovenel ap fè tèt rèd avèk konstitisyon. Demokrasi a. Menm jan mwen menm kòm senatè ke moun Nip te eli pou 6 an, nan sakrifis e nan kad pou batay nan, mwen rantre lakay. Mwen kwè li enpòtan pou Jovenel pa tann 7 fevriye pou l antre lakay li. Paske si Jovenel ap fè pèp la pwovokasyon, lè sa a ki sa k pral pase? Zanmi phtk yo, se yo k pral peye konsekans lan. Zanmi phtk yo. Paske pèp la p ap negosye konstitisyon an. Pèp la p ap negosye demokrasi a. Pou evite yon dechoukaj anndan peyi a ki p ap bon pou peyi a, li enpòtan, 1 pou tout sektè nan vi nasyonal la met tèt yo ansanm. Mwen konnen tout moun dakò deja, fòk konstitisyon an respekte. 2, Fòk nou batay ansanm pou pèmèt ke 7 fevriye sa a, li yon reyalite. E m ap di nou bagay ki enpòtan e pou laprès. An 2019, nou te fè tout sa k posib. Mwen pa ka pa salye pèp ayisyen ki fè 3 mwa lòk grangou. Yo fè 3 mwa lòk rezistans. Anben, Trump, Trump avèk blan rasis yo, yo te kenbe Jovenel, yo te di gon konstitisyon pou yo respekte. Anben, atik 134-2 a anndan konstitisyon sa a, li di manda Jovenel fini. Lè manda Jovenel fini, kisa w konnen l ap pote pou nou? L ap fini avèk kesyon kidnapin. L ap fini avèk bandi nan tout peyi a. L ap fini avèk bandi k ap kidnape polisye nou yo. L ap fini avèk vòl anndan peyi a. L ap fini avèk tout sa n konnen yo. Kote jodi a, y ap kidnape sè legliz katolik, mè legliz katolik, polisye. Se twòp atò. Menm lè manda Jovenel pa t ap fini 7 fevriye, nou t ap oblije sòti nan lari pou n mete fen nan manda l. Batay la pral gen 2 etap. Gen yon premyè etap k ap kòmanse 15 janvye k ap vin la. Lè sa a tout timoun, fanm ansent, granmoun, tout moun ap nan lari. Dezyèm etap la, se mobilizasyon aktiv la. Mobilizasyon aktiv la, lè sa a se bwav yo, Salin yo, pitit Kapwa Lamò yo, pitit Tousen yo, Kristòf, Makandal, se yo k pral pran lari a. Sa vle di note pou mwen. Batay la, l ap gen 2 faz. Yon faz k ap dous e yon faz k ap pike. Paske Jovenel prepare pou nou, men nou menm nou prepare pou li tou. Paske nou p ap kouri pou Jovenel. Se Jovenel ki pou kouri paske l rive nan fen manda l. E se nan lojik sa a, e se nan lojik, e se nan lojik sa a, se nan lojik sa a, zanmi Channmas yo, apati de 14, y ap kòmanse konte jou pou Jovenel. Y ap kòmanse konte jou. M ap di nou yon bagay. M ap di nou yon bagay. M ap di nou yon bagay pou m fini. M ap di nou yon bagay pou m fini. Batay sa a pou l posib. Batay sa a pou l posib. Pou l posib, m ap bezwen nou menm ki sou tab la la a, n ap bezwen sipò tout moun an jeneral. Sa k ka pote dlo, pote dlo. Sa k ka kase yon pen ba yon lòt moso, ba yon lòt moso. Paske boujwazi kowonpi a, avèk pouvwa kowonpi a, yo panse se kòb ki ka fè n fè chanjman an. Men nou kwè avèk konviksyon, avèk angajman pèp la, nou ka chanje l. E se sa k fè m di, se sou nou n konte, youn ap kore lòt, youn ap sipòte lòt. N ap di, nan kad sa a, gen anpil aktivite. Nou sot tande ke le 13 ap gen yon gwo aktivite la a. Konferans deba k ap gen la a. Ap gen anpil moun k ap vin anime konferans sa a. Pwofesè Merilien, anpil lòt moun, Tody Sidney, eksetera. Demen si Dye vle ap gen yon gwo aktivite nan sans tout jèn yo pote kole. Tout depatman yo, tout depatman yo kote m ap pale la, tout komin yo ap òganize yo. Maten an m pale avèk Nò, m pale avèk Sid, m pale a Jakmèl, m pale avèk Plas Santral, Latibonit, Nòdès, Nòdwès, Nip, nou pale avèk tout, tout ap òganize yo. Nou di tout moun, Grandans, nou di tout moun kòmanse pran responsablite nou. Paske fèt la, wè pa wè, wè pa wè, antèman pou katrè devan Palè Nasyonal 7 fevriye 2021, wè pa wè. Nou salye. salye zanmi laprès pale, ekrit, televize ki.